Dè de kote. Nou te reyisi kanmenm jwenn mo kil fo yo pou nou te ba yo trankilite nesesè pou ke yo te jwenn premye gòl la. Apati de premye gòl la, nou kòmanse, nou te plizoumwen rankontre ekip ke nou swete genyen an. Yon ekip ki trankil, ki genyen yon sikilasyon, ki chèche fliyidite, ki chèche espas nesesè yo pou nou kapab jere match la. Se vre ke nou gen anpil bagay ankò pou nou kontinye amelyore. Men m panse ke pou nou kòmanse avèk yon jenerasyon ki m kapab di ki trè trè jèn, donk mwen panse ke se pa yon move debi, sitou kont nan yon match kont Racing Violette, genyen 3 a 0, li vle di kanmenm yon bagay pou avni ekip sa. Se te enpòtan pa rapò avèk chanjman dantre nan dezyèm peryòd la avèk sòti Fabrice ki te vin eklere jwèt la pou nou. Wi, nou te santi ke kèlke pa nou te manke yon ti stabilite, yon ti ekilib anplis nan mitan teren an. Avèk antre Clivenson, nou te plizoumwen jwenn li, sitou nan sòti bal yo. Nou te genyen difikilte avèk sèlman Rodensky, nou te bezwen lòt prezans. Donk Clivens te fasilite nou sa. E anplis, nou ta pral vin jwenn kalite de foutbolè ke nou konnen Dejan genyen yo, pou konekte avèk Roberto Jean ki devan. M panse ke se yon ekip. Chanjman te enpòtan pou nou, men sa k te pi enpòtan pou nou se jwenn konfyans yo, jwenn vrè nivo yo, paske li pa toujou fasil. Se nou menm ki petèt panse ke li pa difisil, men lè w sòti nan tout kote w vin nan Vyolèt, kanmenm mayo a vle di yon bagay, li gen yon istwa, li gen 107 an distwa. Donk vrèman mwen kontan pou yo paske nou te bezwen yon rezilta konsa nan yon match de ce genre pou ekip la kapab jwenn nivo ke n ap chèche a. Advèsè a te fèb, èske Violette gen nan sektè li, li pral amelyore nan pwochèn sòti li? Bon, mwen pa konsidere advèsè lan fèb, mwen konsidere ke nan premye mitan yo te trè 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 motive, trè detèmine. Mentenan, nou te oblije fè le maksimòm pou ke nou te kapab genyen. Mwen panse ke asireman Racing ap gen pou l kontinye amelyore nan konpetisyon an. Men nou menm li te enpòtan pou nou pou nou te omwen fè yon viktwa. Donk nou espere ke n ap kapab kontinye travay, kontinye amelyore pou rès konpetisyon an. A ki motivasyon n ap jwe konpetisyon sa a? Avèk entansyon pou ke nou jwenn yon premyèman yon kalifikasyon pou dezyèm faz la, epi wè si nou kapab retounen nan konpetisyon entènasyonal. Li p ap parèt lasan pou ou coach nan fòma ke n ap jwe a la? Bon, nou ta byen renmen fè l nan yon lòt fòma, men nou pa gen lechwa. Federasyon an deside e Violette aksepte patisipe ladan li, donk n ap pran l jan l ye a. Yon mo pou piblik la. Felisite yo, paske malgre tout difikilte ki genyen nan peyi a, nou wè ke gen volonte, ke gen anvi pou yo vin nan match, vin nan spektak. E sa k fè ke nou menm tou, nan bò kote pa nou, n ap eseye egzije jwè nou yo le maksimòm pou ke moun yo, lè yo fè deplasman la, malgre tout risk ki genyen an, omwen pou yo kapab pase yon moman ki diferan a moman ke n ap viv o jou le jou yo. Donk felisite yo epi e kontinye envite yo pou rès konpetisyon an.